Nou tout ki branche Sante Pa m, mwen salye nou. Non mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Le pli souvan, nou fokis plis sou dayèt osinon rejim lè yon fi ansent. Lè fi an fin akouche, nou yon ti jan plis prete atansyon a bebe an ke fi a. Dayèt yon fi aprè li fin akouche diferan de dayèt li t ap swiv avan li te ansent epi pandan li ansent. Anpil moun panse se 3 trimès sèlman ki genyen lè yon fi ansent, men se 4 trimès ki genyen. Premye trimès lan se de 0 a 13 semèn ki se premye pati lè fi an fèk ansent. Nan pati sa a, se la plis chanjman fèt nan kò fi an e se la kò timoun nan kòmanse fòme. An menm tan tou, se nan premye trimès sa a fi an plis riske pèdi timoun nan. Dezyèm pati an se ant 14 a 26 semèn. Nan trimès sa a, fi an ka kòmanse santi timoun nan ap fè mouvman anndan vant li. Twazyèm pati an li menm se ant 27 a 40 semèn. Se nan trimès sa a fi an ta sipoze akouche. Men gen yon katriyèm trimès ke nou pa vrèman panse vre ki se peryòd fi a akouche a pou rive nan 12 semèn aprè li fin akouche. Se yon peryòd pou timoun nan ajiste a yon anviwònman nouvo epi pou manman an ak tout fanmi an ajiste a yon bebe nouvo. Le pli souvan, ajiste a timoun nan se yon peryòd ki difisil pou manman an paske non sèlman fòk manman an ajiste fizikman, men tou fòk li ajiste mantalman. Anpil fwa nou prete plis atansyon a timoun nan ki fèt lan, men nou pa vrèman prete anpil atansyon a manman an. Dèfwa si nou prete atansyon a manman an, nou prete atansyon a pati fizik lan. Men nou bliye pati mantal la. Jodi an nan Sante Pa m nou pral fokis sou katriyèm trimès sa a kote manman an fin akouche a. Nou fè yon emisyon deja sou manje yon fi ta dwe mete nan dayèt li avan li pare pou l ansent epi pandan li ansent. Si nou rate emisyon pase Sante Pa m yo, vizite YouTube paj nou ki se Sante Pa m Show epi website nou ki se www.santepam.net. Ok, nan katriyèm trimès sa a, ki se peryòd aprè fi an fin akouche an, nou di ki se de akouchman pou rive nan 12 semèn aprè fi an fin akouche an, manman sa a sot pase anpil pandan akouchman an. E li bezwen tan pou li geri epi rekipere l. Manman ki fè kouch nòmal yo gen dwa gen anpil doulè pandan katriyèm trimès lan e li ka ap pede senyen pou plizyè semèn. Tout sa ka vin rann manman an pa konfòtab pou li fè kèk aktivite li te konn fè avan li ansent. Manman ki fè sezaryèn nan li menm, li ka gen anpil doulè epi bezwen tan pou li geri de operasyon an. E ajoute sou tout sa, manman an gen yon ti bebe pou li okipe. Si se yon manman k ap bay tete, ti bebe an bwè lèt 8 a 12 fwa nan yon jounen. Si manman an te gen timoun deja, li vin gen plizyè timoun pou li okipe an menm tan li ap chache geri epi rekipere l. Malerezman, gen defwa fòk manman an tounen al travay pandan li nan katriyèm trimès sa a. Sa vle di nou konprann manman an gen anpil pou li pase. M ap pran yon ti moman pou mwen di chapo ba a tout manman ki fèk akouche e tout manman ki fè timoun deja, kòmanse sou manman pa m. Le pli souvan, bebe an gen pou l al wè doktè li yon semèn aprè li fin fèt. Men manman an gen apwentman pa li 6 a 8 semèn aprè li fin akouche. Non sèlman dat sa a twò lwen, men tou gen defwa manman an pa menm ka al nan apwentman tèlman li okipe osinon fatige. Gen yon depresyon ki rele depresyon postpartum ke anpil fi fè nan katriyèm trimès la. Yon manman ki fè depresyon postpartum, se pa paske li pa yon bon manman ki fè li fè l, se pa paske li pa renmen timoun li fèk fè an ki fè li fè l, ni tou se pa paske li se yon manman ki fèb ki fè li fè depresyon. Kòman pou fè konnen si yon fanmi w osinon zanmi w ki fèk akouche fè depresyon postpartum? Ou ka wè li toujou ap pede kriye, li ka pa ka dòmi, li pèdi apeti l, li fache souvan men li pa t konn konsa anvan, konsa tou ou ka wè li sanble yon moun ki twouble osinon boulvèse. Ou ka wè tou li pa vle rete nan pami moun ankò, li ekate tèt li, epi li sanble yon moun ki tris. Gen defwa tou manman an vle fè tèt li osinon timoun nan mal. Si aprè 2 semèn manman fin akouche, ou remake sin sa yo lakay li, sa ka vle di li fè depresyon postpartum. Ankouraje li al wè doktè l. Fòk mwen di nou, menm papa yo tou gen defwa yo fè depresyon aprè yo fin gen yon timoun paske gen anpil chanjman ki fèt nan kay lan lè timoun nan fèt. Yo rele sa depresyon postpartum patènèl. Malerezman, papa yo pa renmen pale de sa. Sa vle di, nan yon fanmi ki fèk fè yon timoun, gen anpil chanjman fizik ak emosyonèl ki fèt nan kay la. Kèk rezon ki lakòz manman an fè depresyon, se si li abitye fè depresyon men li pa t janm chache tretman, si timoun ki fèt lan pa t planifye, li pa t planifye pou sa, si li gen pwoblèm finansyè, si timoun nan fèt ak yon pwoblèm sante, si manman an gen pwoblèm ak papa pitit lan, si li pa gen ase moun bò kote l ki pou sipòte l lè l fin akouche, epi si li gen pwoblèm pou l bay timoun nan tete. Tout sa yo ka kontribiye a risk faktè pou yon manman fè depresyon aprè li fin akouche. Nou fèk sot pale de nan yon fanmi ki fèk fè yon timoun, gen anpil chanjman fizik ak emosyonèl ki fèt nan kay la. Nan kò yon fi ki fin akouche, gen kèk òmon nan kò li ki pa fin balanse byen. Yon òmon se yon gwoup selil ki fè de seri de aksyon detèmine e espesifik sou ògàn nan kò w. Se òmon yo ki transpòte mesaj chimik atravè kò w de yon ògàn a yon lòt. Lè yon fi ansent, kò li pwodui 2 òmon ki rele pwojestewòn avèk estwojèn. Li pwodui yo an gran kantite. Lè fi an fin akouche, òmon sa yo ap chache tounen bak nan nivo nòmal yo. Pandan pwosès sa ap fèt, fi an riske fè depresyon. Gen yon lòt òmon ki ka kòz depresyon, se yon òmon ki rele tiwoyid. Tiwoyid lan li se yon ti glann ou jwenn nan kou w e djòb li se ede kò w konnen kòman pou li sere epi itilize enèji li jwenn nan sa ou manje yo. Lè yon fi fin akouche, nivo òmon tiwoyid lan ka desann byen ba. Lè òmon tiwoyid sa a desann twò ba, sa ka vin rann manman an fè depresyon. Lè sa a, doktè an gen tès san li fè pou tcheke nivo òmon tiwoyid lan. Antanke yon fanmi osinon yon zanmi, gen kèk bagay ou ka fè pou ede yon fi ki fin akouche nan katriyèm trimès sa a. Sa ou ka fè se fè manje pou fanmi an, ede fanmi an ak travay ki bezwen fèt nan kay lan, gade lòt timoun yo pou manman an si li gen plizyè, epi gade ti bebe an pou manman an pandan li ap repoze. Le pli souvan, nou mande manman an kòman li ye. Li ka di li byen osinon li gen doulè, men nou pa mande l de sante mantal li. Sa enpòtan anpil. Lòt fwa ou al wè yon zanmi w, osinon yon fanmi w ki akouche, pa bliye mande l kòman sante mantal li ye. Si ou se yon fi k ap chache ansent, sa ou ka fè se pale ak doktè ou depi lè ou ansent de kòman pou w rekonèt si ou fè depresyon epi ki kote ou ka jwenn èd. Gen nan kèk reyinyon doktè ou ka rekòmande ou ale lè w fin akouche pou ede w pandan katriyèm trimès sa a. Konsa tou, depann de nivo depresyon an, li ka rekòmande w pou al wè yon spesyalis endividyèlman. Si ou se yon fi ki fin akouche osinon pral akouche talè konsa, men sa w ka fè pou ede w evite depresyon. Lè ou fin akouche, sonje pou w pale ak fanmi w, zanmi w, patnè w de kòman ou santi w. Pa bliye pran yon ti tan pou tèt ou. Mwen konnen gen anpil manman ki pa vle kite bebe an pou yon ti tan lè li fin akouche. Men sonje pran yon ti tan pou tèt ou bon non sèlman pou ou, men tou li bon pou ti bebe an, paske w ap santi w pi byen lè w pran ti tan pou tèt ou. Lè ou pran tan pou tèt ou, ou ka al vizite yon zanmi osinon al fè yon aktivite ou renmen anpil. Pa bliye tout sa w te konn renmen fè avan ou te ansent. Kontinye fè kèk nan yo ka ede w e sa ka ede sante mantal ou. Evite fè gwo chanjman nan vi w lè ou fin fèk akouche, tankou bwote, al abite yon lòt kote, osinon chanje djòb. Gwo chanjman sa yo ap ajoute plis strès nan jounen w toujou. M ap ankouraje nou pa pè pale de sante mantal nou. Epi fanmi ak zanmi yo, pa pè ni wont poze kesyon de sante mantal. Fason ki pi komen pou yon fi jwenn soulajman a depresyon postpartum se wè yon terapis osinon yon sikològ. Konsa tou doktè ka deside si fi sa a bezwen medikaman pou ede l konbat depresyon an. Gen medikaman menm si manman an ap bay tete, li ka pran san pwoblèm. Sa vle di gen medikaman ki p ap pase nan lèt tete an pou al jwenn timoun nan. Li enpòtan pou yon fi ki fin akouche manje sa ki bon pou sante l, espesyalman fi ki ap bay timoun tete avèk fi ki fè sezaryèn. Li bon pou yon fi ki fin akouche kontinye pran vitamin li te konn ap pran yo pandan li ansent lan pou omwen 3 mwa apre li fin akouche. Pou yon fi ki fè sezaryèn, kontinye pran vitamin pou omwen 6 mwa apre li fin akouche, depi li kontinye bay timoun nan tete. Gen kèk vitamin ak mineral ki enpòtan pou ede yon fi ki fin akouche, yo se kolin, yodin, fè, zen, avèk vitamin A, selenyòm, avèk tou vitamin B12. Men pa fokis twòp sou chak grenn vitamin sa yo. Depi dayèt fi an konpoze de manje ki bon pou sante l, l ap jwenn vitamin sa yo san pwoblèm. Sitou si se yon fi ki kontinye pran vitamin li apre li fin akouche. Li enpòtan pou fi an mete bon valè pwoteyin nan dayèt li chak jou pou ede li geri e rekipere kò li. Nou fè yon emisyon deja sou nan ki manje ou ka jwenn pwoteyin ot ke nan vyann. Si ou rate li, sonje al gade li sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show osinon vizite website nou ki se www.santepam.net. Kisa pou n sonje nan tout sa m sot pale la yo? Nitrisyon avèk sante mantal yon fi ki fin akouche enpòtan anpil. Ou menm ki gen fanmi osinon zanmi ki fin akouche, pa bliye bay katriyèm trimès la enpòtans. Menm si depresyon se yon kondisyon ki komen, sa pa vle di regilyèman li ta sipoze rive. Sonje lè yon manman fè depresyon, sa afekte relasyon li avèk timoun nan, sa afekte tip de paran li ye, sa afekte sante timoun nan, e sa afekte tout moun nan kay la. Nou pale deja de kisa ou ka fè pou ede manman sa yo. Sonje tout epizòd pase Sante Pam yo, yo sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show, epi sou website nou ki se www.santepam.net. Sonje kontakte nou si w gen kesyon osinon si w gen kòmantè. Sante Pam sou Tele Pam, li sou One Show Pam, li sou Instagram avèk Twitter. Se tout sa nou te genyen pou nou pataje avèk nou jodi an. Nou kanpe la, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.